Ayiti ansanm avèk Larisi. Li senbol, ou konnen lè w di Larisi, ou tou wè Venezuela, ou tou wè Kiba, ou tou wè Lagrann Chin. Se sa k koz nou di konsa nou pa bezwen fè yon almagam, mete tout drapo yo la. Men, nou di konsa avèk drapo sa, li reprezante Venezuela, li reprezante Ayiti, li reprezante Lagrann Chin, li reprezante Vladimir Putin ki se Larisi. Se sa k koz kounye a nou kanpe l, nou kenbe drapo sa pou nou kapab chèche alyans ki kapab sove Ayiti an. Se poutèt sa nou vini. Operasyon sa. Èske nou pral moute drapo sa? Non, nou pa gen pou nou moute drapo sa, paske nou gon sèl drapo ki gen pou l flote sou tè papa Desalin nan. An atandan, li se drapo ble wouj la. Men èske nou revoke Etazini sou sòl nou la? Deja. Deja. Mwen menm avèk kamarad mwen menm avèk kamarad Sena, depi 14 fevriye, depi 14 fevriye 2022, nou te move alyans. Nou te gentan koupe, nou te gentan chire tout move alyans. Nou te gentan boule tout move alyans ki kapab kokobe Ayiti, ki kapab mete Ayiti nan yon eta pwatrinè, ki kapab mete Ayiti nan yon eta kritik. Ebyen nou te gentan chire tout sa. E sa koz nou te kenbe drapo sa. Se youn nan rezon. Operasyon Ayiti Retour combat. Pèp ayisyen an konnen se sèl kowoperasyon ki kapab devlope Ayiti. Jounen jodi an, si Lèzetazini te de bòn fwa pou l te sipòte Ayiti, se pa ensekirite l t ap ba nou, se pa kidnaping, se pa vòl, se pa vyòl li t ap ba nou. Se sa k fè nou di tout lidè, tout lidè ki pran nan opozisyon, se mete yo aklè. Si yo pa de menm patwon avèk Jovenel, si yo pa de menm patwon avèk pouvwa PHTK a, se pou yo mete yo nan ran rèv Desalin nan, se pou yo mete yo nan ran pèp ayisyen an, se pou yo mete nan ran Ayiti. Mèsi. Viza a se yon bagay pou dwa piblik. Sa pou n fè viza ameriken? Yon peyi ki si modi konsa, yon peyi ki pa imanis, yon peyi ki pa konn doulè moun. Se yon peyi ki fonksyone avèk moun kòm dè robo. Nou pa ka bezwen yon peyi konsa. Se peyi nou menm, nou pa bezwen, si Ayiti ap evolye, poukisa nou bezwen viza? Nou prè pou n viv an Ayiti. Se sa ke nou di. E nou menm, n ap voye yon mesaj bay laprès pale epi televize pou n di yo mèsi. Paske yo toujou kanpe nan batay mas defavorize a. Se vre gen yon pakèt jounalis ki machann mikwo ki vle boukante batay, rèv ke sa moun yo ap mande a. Men nou menm antanke medya an liy, nou menm antanke jounalis ki pa dakò vann tèt nou, m di ayibobo pou nou. Viza se yon koutwazi. Nou pa kwè se tèt nou ta sipoze met ansanm olye ke nou ta nan chache èd Larisi. Ayiti pa ka viv an vaz klo. Ayiti se yon peyi ki kapab, m pa bliye m te di sa deja, Ayiti pa yon peyi inipolè. Ayiti se yon peyi miltipolè. Sa vle di kisa? Ayiti ka chita a kèlkeswa moun li vle, a kèlkeswa, ok, m pral di nou yon bagay. Poukisa, poukisa Sendomeng, Sendomeng dakò chita avèk la Grande Chine? Ou pa wè sa Lèzetazini fè nou? Pandan la Grande Chine mande pou l fè koperasyon ansanm avèk nou, epi Lèzetazini pa dakò, poukisa l oblije dakò Venezuela, poukisa l oblije dakò Sendomeng kowopere ansanm avèk la Grande Chine? Se paske gen lidè, gen lidè k ap defann rèv dominiken yo, rèv Sendomeng nan. Enben nou menm nou di konsa, nou revoke tout move lidè. Kit ou te nan opozisyon, kit ou te nan pouvwa, depi se blan meriken ki patwon w, ou pran kanè. Lafwa dènyè, nou te boule nan opozisyon te kondane zak sa. Jounen jodi an, lè nou poze yon akt senbolik konsa, nou di lemonn Ayiti divòse ak Lèzetazini. Nou te toujou atann n ap jwenn de mèsenè, n ap jwenn de fo lidè ki kont aksyon sa ki pou libere Ayiti an. An 1803, 1804, gen anpil moun ki t ap viv sou tè sa ki te kont. kont Jean-Jacques Dessalines, wi. Men sa pa t anpeche li te avanse avèk rèv la jiskaske l te libere. Larisi! Ebyen, jounen jodi a, nou di ki lidè sa yo ki te pran pozisyon, ki kont akt patriyotik sa ki te fèt la, kote nou divòse Ayiti avèk Lèzetazini, nou di yo se tyoul sistèm nan. Yo se dè mantò, y ap pale yo bezwen chanje sistèm, men poutan se manti, se vi sosyal yo yo bezwen chanje, se pitit yo yo bezwen mete nan liks, men se pa Ayiti. Men nou, nan rèv Desalin, nou Ayisyen patriyòt, nou Ayisyen konsekan, nou di se Ayiti ki pou chanje, lè sa rèv, lè sa konpòteman tout Ayisyen ap chanje. Nou di ankò, tout lidè ki di y ap defann rèv Desalin nan, k ap defann peyi Dayiti, se pou yo mete yo nan ran pèp ayisyen. Si yo pa de menm patwon avèk Jovenel, si yo pa de menm patwon avèk PHTK, se pou yo mete yo aklè, pou yo di men kisa k ka delivre Ayiti, ki se kowoperasyon Larisi, Lachin, Venezuela, Kiba ki kapab sove Ayiti. Mèsi. Bon enfòmasyon pou Bravo. Pou Ayiti k ap viv sou sòl ameriken an. Bon mesaj pou Ayisyen k ap viv sou sòl ameriken. Bon mesaj. Bon, lè di sòl ameriken, nou tout se ameriken. Les Haïtiens ce sont des Américains. Les Vénézuéliens ce sont des Américains. Poukisa? Paske nou tout fè pati Lamerik. Lè w pale m de sòl ameriken, men se sou sòl ameriken m ap viv la. Kote w ta vle pale de sòl etazinisyen an, men Ayisyen k al viv sou sòl etazinisyen an, se pa mande y al mande, se san yo y al vann. Se pa mafya y al fè, se pitit yo y al ankadre. Jounen jodi a, nou gon kominote k ap viv sou sòl etazinisyen an, nou di yo onè respè pou yo. N ap prepare tè Dayiti yon jou pou yo retounen, pou yo envesti pou devlopman peyi Dayiti. Ok, se konsa sitiyasyon an. E se toujou sou plas Desalin, e se kontinite konferans de près la, e kote nèg yo t ap fè pase e fristrasyon yo. E kote ke y ap flote drapo Lawousi a, y ap flote drapo Lawousi a. Vladimir Poutine gen kontak tout moun ki vle viv tankou moun. Vladimir Poutine gen kontak tout pèp ki vle mache nan liy sosyalis lan. Tout pèp ki konnen ke lakay yo dwe gen lekòl, dwe gen sante, dwe gen lojman. Vladimir Poutine avèk yo, e se sa k fè n ap di pèp ayisyen, rekonèt, rekonèt alyans sa pou lavi. Get out Jovenel Mantè, get out! Aba Jovenel! Aba Joe Biden! Aba Jovenel! Aba Martine Moïse! Aba tout! Aba Jovenel Mantè! Aba Léon Charles! Aba Paul Bernard! Aba Magalie Habitant! Aba tout vòlè k ap kraze peyi yo! Aba tout vòlè k ap asasine militan yo! Aba tout! Get out Jovenel Mantè! Get out Jovenel Mantè! Se pou tou de bon, m pral kay zanmi mwen. Larisi! M pral kay zanmi lwen. Zanmi pre, m pral kay zanmi lwen. Zanmi lwen, se lajan sere. Yon konba! Zanmi pre, se pou tou de bon, m pa ka rive avè yo. Get out Jovenel Mantè! Get out! Get out Jovenel Mantè! E nou toujou sou Channmas nan moman n ap pale ansanm avè w la la. E kote nou kapab di kwa ke konferans de près la tèmine, e kote mesye yo te fè yon pousuit toujou, paske jounalis t ap poze kesyon. E gal nou kapab di ya ke e konferans lan pran fen. N ap rete sou plas an ka devolisyon.